Mwen salye tout frè m ak sè mwen yo, tout pastè, tout moun ki genyen yon aktivite ki kapab kominike. Mwen vle pataje ti resèt sa avè nou. Se vre mwen di sa plizyè fwa nan radyo, men sanble gen moun ki mal tande. Mwen ekri l tou, men sanble gen moun ki pa fè atansyon. Mwen redi nou sa ankò, mwen menm k ap pale avèk ou la a, se pa kontak mwen pa gen a moun ki gen fyèv grip, mwen oblije gen kontak avè yo dèfwa menm lòske m pa konnen. Men mwen strikteman fè ti prevansyon sa a ke m pral di w la. Premyèman, menm jès yo, lave men, tout sa yo di nou pou nou fè. Men tou, m pa t janm te kwè sa sifi, m toujou pa kwè sa sifi. Bondye fè m konnen yon resèt ki eksperimante. Dayè m gen yon kouzin mwen ki te genyen kowonaviris, se yon lòt kouzin mwen, yon sè l ki fè remèd sa a pou li e ki bay rezilta. Moun sa yo ap viv an Frans. Mwen oblije pataje l avèk nou e m swete nou pran sa trè o serye. Sitou nan moman kote legliz pral fonksyone an Ayiti, m swete chak moun ki tande resèt sa pataje l avèk yon lòt moun. Nou swete pou chak pastè pataje l avèk asanble yo, dekwa pou tout moun kapab konnen kisa pou yo fè lòske yo gen yon grip, yon fyèv ki atake yo, pa kite l monte sou nou. Depi l monte sou nou, l ap kraze ren nou, nou konn sa, l ap ba nou pwoblèm kè, pwoblèm respirasyon, donk tout kalite pwoblèm. Si w pa kite l monte sou ou, ou gentan kraze l anvan l kraze w, ou p ap gen pwoblèm. Kisa pou fè? Jis pran 2 ou 3 jenjanm, ou pran kèlke dan lay, on 5, 6 konsa, yon grenn zonyon. Silvouplè pa mete dlo, pa mete sik. Sik la e pwazon l ye dayè. Si yon moun te ka pa janm bwè sik li t ap bon pou ou. Mwen menm, menm siwo myèl mwen pa met ladan, paske gen anpil siwo myèl ki pa bon. Piske m pa konn sa k bon, sa k pa bon, m pa mete ditou. M pran n konsa. Ou graje yo, oubyen w blende yo, mwen m prefere graje a mwen menm. Ou pase l nan paswa, ji sa a ou mete l nan yon tas, ou pran youn, ou pran 2 kiyè. Eseye, li p ap touye w. Pa souzestime l. Pa tann se blan k pou vin ba w vaksen. Eseye. E pataje l ak fanmi w, pataje l ak zanmi w. M pa di se yon remèd majik li ye non. Men m di w, depi ou santi w yon ti jan pa kòrèk, oubyen w te gen kontak avèk yon moun ou santi ki pa kòrèk, al lakay ou, fè sa. Rapid, rezilta m jwenn nan, moun lakay mwen jwenn ni tou, m kwè w ap jwenn ni tou. E m swete pou tout Ayisyen ta pran menm prekosyon sa a, kèlkeswa kote w ye, dekwa pou nou pa mouri avèk maladi grip, fyèv, kenbe fèm. www.radiolao.com 24 sur 24, branche. Sa se Wayne Mondelus. Mwen pa tande lòt radyo ke Radyo Lawo. Ke nanm ou beni.